Mwen di bonjou, mwen di bonswa a tout fidèl Maji Blan Gratis yo. Jodi a se yon plezi pou m antre lakay ou avèk yon nouvèl videyo. Nou wè m te fè konbyen jou nou pa t janm tande mwen? Ebyen Maji Blan te la. Li t ap regle kèlke choz enpòtan. E n te fè yon ti deplase osi. Jodi a nou pote yon videyo pou ou, ou menm ki gen yon nèg nan vi w. Ou pa ta renmen nèg sa ale. Fi yo wi, medam yo, tande byen sa m pral di a. Ou gen yon nèg nan men w, ou pa ta vle l ale. Enben w ap veye premye jou lè règ ou fini, w al fè sèks ansanm avèk nèg sa. Pandan w ap fè sèks ansanm avè l, kisa w ap di? Ok, w ap di, pandan w ap fè sèks ansanm avè l, oubyen w ap fè lanmou ansanm avè l, w ap karese l, w ap di l Adèl Kradèl. Tande byen wi, pran plim nou ekri l pou m pa nan repete l plizyè fwa. Adèl Kradèl, fèt ke dan en kadè, entèl entèl, la w ap site non moun nan, pas a ma volonte pou akonpli mè dezi. Odimwens tou, ou ka site non moun nan, pa egzanp si moun nan rele Jewòm, e w ap di Jewòm, epi w ap di Yanefyou. Jewòm, Yanefyou, Yanefyou. W ap di l 7 fwa, Yanefyou. Ebyen moun sa a l ap difisil pou se sèl ou menm pou l wè. Sèl ou menm moun sa a ap wè devan je l. Pou kan w marye ansanm avè l, pou kan w al nan kay ansanm avè l, li pa gen dwa wè lòt moun. Ak sa a senpleman w chame l. Ou pa al nan ba l bwè dlo sesi, dlo sela pou chame l. Avèk pawòl nan bouch ou, w ap chape moun sa a. Oke? W ap di Adèl Kradèl, faites que dans un quart d'heure, un tel passe à ma volonté pour accomplir mes désirs. Oke? Se sa m pote pou nou kòm resèt jodi a. Resèt pou lè w ap soti nan lari pou anyen pa rive w, pou moun pa wè w. W ap frape pye goch ou atè 3 fwa, bow! W ap di agosi agola devan m dèyè. Ou frape l bow! Agosi agola devan m dèyè. Se ti kado sa a m te pote pou nou, lari a pyeje. Anpil moun fè, e pou nou fè pridans, paske lari a trè pyeje. Nan sans sa, se ti resèt sa m te pote pou nou. E paske medam yo rele m anpil, yo di m nèg kite l, nèg sesi, nèg sela. E y ap ba tèt yo pwoblèm, y ap rele w tout minwi moun ap rele m, li pa fezab. Tout minwi m pa ka pran apèl 10 è di swa. Depi w rele m nan lè sa yo, m bloke w. E pa fòt mwen si w wè m bloke w. Oke? E m espere nou mete ti resèt sa an pratik. E pou tout moun k ap rele m, k ap di m yo bezwen boul bòlèt, e y ap bay moun. M pa fè jan de bagay sa yo, m pa met moun sou tè. M pa met moun sou tè, pa janm fè m tenten sa. Moun k ap rele m, y ap di m yo bezwen bay moun, yo bezwen sesi, yo bezwen sela. M pa fè jan de bagay sa. Kòman bon si yon moun pa fè w anyen, ou pral bay li pou boul bòlèt. Si m pa egzanp la, moun sa a vòlè yon bagay pou ou, l ap plede l di w non, ou ka fè l mechanste a. Si pa egzanp, ou met bagay, ou mete mouchwa sa la, moun nan pran l, san se pa ou k ba li l, la, ou ka, la l antò, kèlkeswa sa w fè a l ap pran. Si pa egzanp, ou ba yon moun ranje yon bagay pou ou, li vòlè pyès ladan, la, kèlkeswa sa w fè avèk yon ti lwil masketi, oudimwens, w al kote yon moun, w al konsilte yon moun, moun sa w bezwen fè yon bagay avè l, moun sa ap pran rapid. E sa fè m di, lè yon moun ba w fè yon bagay pou li, lè yon moun ba w konfyans, fè w konfyans, li ba w jere yon bagay pou li, fè afè w dwat. Paske lè l al leve pay li pou w pa gen anyen. Oke? Anpil moun mouri se pou lajan. Ak lè yo pa fè respè yo. Oke? Gen de moun lè w fin pran bagay la pou li, li p ap menm di w anyen. L al fè sa pou l fè a, ou tande l touye w. Oke? Fè anpil pridans. Tande byen, premye fwa w fin gen règ ou, ou pral fè sèks ansanm avèk mari w, w ap repete, Adèl Kradèl faites que dans un quart d'heure un tel passe à ma volonté pour accomplir mes désirs. Epi pandan w ap fè lanmou tou, ou ka di Yanefyou. Ou site Jewòm Yanefyou. Jewòm Yanefyou. Epi pou mesye yo, resèt nou an dèyè. Men resèt mesye yo, se yon resèt m ta bay prive. Prive, m p ap lage l sou chanèl. Se yon resèt pou m bay prive. Pase sa, li pa ka nan lè. Li pa ka nan lè. Oke, li pa ka nan lè. Sa, li pa ka nan lè menm. Sa k fè l pa gade anlè? Pou lè moun nan fè l, si ou gen moun ki sou chanèl la, de koup ki sou chanèl la, pou lè yo fè l, e pou moun pa sispèk. Sa a m prefere ba l prive. Yon nèg ki bezwen resèt sa a, kòmsi pou fi pa janm tou, e ou mèt fè l. Ou mèt fè l. Ok, m garanti nou, ou mèt fè l. Ok, m garanti nou, m ap bay nou l pou nou fè l. Pase jounen jodi a, gen de bagay yon nèg si w te konn fè yo, gen de bagay ou t ap pran ladan yo. Ok, yon fi kite w san rezon. Konprann? Ou pa t atann de sa. Men si w te gentan ranje kabann ou avè yon dòmi nan je w, sa pa t ap rive. Ok? M espere n ap jwenn 3 resèt pa jou sou chanèl la. 3 resèt pa jou. Ok? Paske n te gen anpil moun pou nou te pran, pou nou te bay remèd, e nou t ap bay yo. E pa t gen tan tou pou nou te lage resèt. M espere n ap jwenn resèt 24 sou 24 sou chanèl la, 3 fwa pa jou. 3 resèt pa jou, di-je. Ok? M espere nou konprann mwen, nou abòne, nou like, nou pataje, nou kòmante. N a kite yon ti mo kòmantè pou mwen pou nou di m kòman nou te sonje m tou sa, kòman nou resevwa resèt yo e nan men mwen. Babay, se te Maji Blan Gratis e a la pwochèn. Ayibobo pou tout moun. Mèsi.